Ey, kijan w ka di yon bon zanmi w ke mennaj li ap twonpe l? Èske w dwe di l sa? Ou wè mennaj zanmi w lan ap twonpe l, ou gen bon prèv nan men w. Ou pa konnen si pou di l sa oswa si pou fèmen bouch ou. Avan tou, èske sa regade w? Èske l ap kwè w? E si l pa kwè w, se ou menm k ap pase pou move moun nan je l. Hello tout moun, non pa mwen se Stephens, m ap prezante nou Anba Loup. Ann ale pi fon. Èske si w pa di l sa ou se yon move zanmi? Gen moun ki kwè, si w wè mennaj zanmi l la ap twonpe l, ou sipoze di l sa. E si w pa di l sa, se kòmsi se trayi w trayi l. Pito se verite a ki fè l mal olye pou l rete nan yon mansonj ki konfòtab. Men gen lòt moun ki panse l totalman diferan. Gen moun ki di yo p ap foure bouch yo nan relasyon moun, paske sa ka tounen kont yo, yo ka menm pèdi zanmi an e sa ka menm pi mal. Zanmi an ka retounen ansanm avèk mennaj li, epi se ou menm ki vin pase kòm yon moun ki te jalou epi ki te bezwen kraze relasyon l. Lòt pwoblèm ankò, e si l pa kwè w? Imajine w fin pran tout risk sa yo pou pwoteje zanmi an, pou ba l laverite, epi li pa kwè w. Li panse w dèyè kraze relasyon l e ou vin pase kòm ènmi nimewo 1 l. Alòske se sove w t ap eseye sove l. Men, si w pa di l sa, konsyans ou ka repwoche w tou. Imajine w wè zanmi an ap viv nan manti epi w fèmen bouch ou. Imajine w ke l vin aprann ke mennaj lan t ap twonpe l epi w te konnen w pa t di l sa. Dans les deux cas, ou ka still pèdi zanmi an. Kit ou pale, kit ou pa pale, ou still ka pèdi zanmi an. Ou reziyen w al di zanmi an sa, l ap fache. Ou sere verite an tou, ou pa di l sa l dekouvri l pou kò l, l ap fache. E ou menm, kisa w t ap fè si w gen yon zanmi w epi w konnen mennaj li ap twonpe l? Ou t ap di l sa, oswa w pa t ap di l sa? Ban m repons pa w la nan yon kòmantè.